M pa gen kè pou m rayi moun, e m pa ka fè moun ki fè. Mwen gen, paske gen kote ke mwen pase, mwen pap janm ka pase la ankò. Men mwen pap dòmi sou sa ki te fè m mal yo tou. Mwen still ap grandi, m ap chache konprann, m ap chache relasyon moun avèk moun. Mwen pap chache lagè, mwen pap chache sa ki detwi m, mwen pa vle viv nan pase m ankò. Kite pase m rete pase m de 2014 a jounen jodi an, m wè anpil moun still nan pase m toujou. M wè anpil moun. Mwen wè anpil moun still ap viv la toujou, mwen pa abite la ankò. Mwen kite zòn sa depi prèske 3 zan. Mwen pa nan zòn sa ankò, mwen nan yon lòt zòn. Se byen domaj ke gen anpil moun ki ap viv la toujou, ki toujou rete nan menm kay pase m nan, ki toujou ap itilize menm rad pase m yo, ki toujou ap itilize menm soulye pase m yo, ki toujou ap itilize menm chodyè, menm kiyè, menm asyèt, menm kouto pase m yo. Se byen domaj ke nou toujou la, men mwen menm, mwen achte kay nèf, mwen achte soulye nèf, mwen achte rad nèf, mwen achte tout bagay nèf, mwen grandi, mwen yon lòt kote. De 2014 a jodi an, mwen toujou pa renmen moun ke mwen ye a. Men mwen renmen jan m ap eseye travay di pou m vin moun ke mwen dwe ye a. De 2014 a jodi an, mwen pa ka di ke mwen renmen moun ke mwen ye a. Mwen poko janm satisfè de moun ke mwen ye a. Men mwen fyè pou mwen di ke mwen renmen moun ke m ap travay pou m vin ye a. Rankin avèk ògèy pa ka regle anyen pou mwen. Ni ou. Rankin p ap mennen mwen ankenn kote. Rankin fè m kriye deja, rankin fè m panse a tiye moun deja, rankin fè m panse a fè moun peye bouch yo deja. Rankin fè m panse avèk anpil bagay deja. Men rankin poko janm fè m panse avèk anyen ki byen de yon moun, ni wè yon moun byen, ni pou m ta panse ke moun sa kapab chanje demen. Lè w gen rankin, ou pa janm wè sa ki bon nan moun, ou pa janm wè chanjman moun, ou pa janm wè avansman moun. Menm jan mwen vle chanje jodi a, gen moun ki te konn fè m kriye ki vle chanje tou. Mwen vle ba yo opòtinite, mwen vle ba yo chans pou yo chanje tou. Pou yo grandi tou. Lè w bezwen grandi, lè w bezwen benediksyon, lè w bezwen rive, ou pa sèlman bezwen l pou tèt ou sèlman, ou bezwen l pou lòt moun tou. Ou bezwen l pou moun ki fè w mal, ou bezwen l pou moun ki fè w byen, ou bezwen l pou moun ki renmen w, ou bezwen l pou moun ki pa renmen w. Se yon moun konsa ke mwen ye. E se yon moun konsa ke mwen te toujou ye, se sa k fè ou kapab wè moun trayi m souvan. Non m nan yon seri de bagay souvan, paske mwen toujou wè sa ki bon nan yon moun anvan ke mwen fokis sou sa ki mal la. E menm lè yon moun ap fè m mal, menm lè m gen ta gen 10,000 posibilite pou m fè l mal an retou, pandan l ap fè l mal lan, pandan l ap fè m mal la, mwen toujou chache yon mwayen de kominikasyon, yon phone call, si nou ka kontre, nou fon kontre, pou m kapab chita pou m pale sou sa ki pa fè m byen, sou sa ki pa fè relasyon mwen avèk moun nan pa byen. Se domaj ke anpil moun pa kwè nan sa, yo toujou pran l kòmsi w ap achte figi yo, kòmsi ou bezwen yo nan kwen pa w, kòmsi yo enpòtan pou ou. Men li jis rele imilite, sajès, konpreyansyon avèk akseptans. Jis paske m p ap fè yon bagay ki mal, sa pa vle di mwen kapab anpeche yon lòt moun fè l. Jis paske mwen pa wè mal pou yon moun, sa pa vle di ke yon lòt moun p ap wè l. Ou pa konn rete w ap gade yon fim, ou santi èske bandi sa p ap janm mouri ladan l. Anpil fwa mwen konsa, mwen konnen anpil nan nou konsa tou. Nou gade fim nan, nou di, kilè bandi sa ap mouri, li bay aktè a twòp pwoblèm. Li fè twòp dega nan fim nan mwen pa vle wè nèg sa. Wouch, fè l mouri non Jezi, ki moun ki ekri fim sa, fim sa pa bon. Mwen pa renmen istwa sa. Si se te mwen, se pa konsa ke mwen t ap fini l. Si se te mwen, se pa sa ke mwen t ap fè. Si se te mwen, m t ap fè misye mouri. O, li mouri twò fasil. Gade kòman nèg la annik mouri, yon grenn bal, non. Yo te dwe pase yon machin sou li. Yo te dwe rache l ak manchèt. Yo te dwe fè sesi, yo te dwe fè sela. Anpil nan nou gade fim konsa. E mwen menm tou, mwen gade fim konsa tou. Men sa pa janm anpeche fim nan fini jan l te dwe fini an. Tout istwa ki ekri, li genyen yon fen. Ou pa ka pase pa lòt chemen, ou pa ka reyekri l, ou pa ka ba li lòt konpreyansyon, lòt apresyasyon ke sa yo te ekri sou papye a. Ou gen yon sèl chwa, se chita gade l, epi aksepte l, epi imajine nan tèt pa w si se te ou menm sa w t ap fè, ou ka menm aprann de li pou lè w ap fè pa w. Se lavi m sa. So, lavi chak nan nou se yon fim li ye. Ou pa kapab, ou pa kapab di kijan pou l fini, ou pa ka chanje wout, ou pa ka fè anyen ke pase kote ke li kòmanse a epi pou l fini kote ke li dwe fini a. An se ki a rapò avèk Blonde Light, m konnen ke gen anpil moun k ap tann repons mwen sou moun k ap fè pwomosyon de Blonde Light. Mwen pa Blonde Light, se te toujou Blondedy Nedoz ki te pwomotè l. E se Blondedy Nedoz ki te toujou ki te toujou ap pwomote Blonde Light. Se nou menm ki, se nou menm, se nou menm, se gras a nou. Pwomosyon, pwomosyon Blondedy kòmanse sou nèt la avèk yon demwazèl ki rele Talitha Koumi. Se li menm ki te kòmanse pwomosyon Blondedy Ferdinand sou nèt la. Epi, lè l kòmanse, m sonje sa, li pa t janm fè yon jou pou l pa pataje foto Talitha Koumi. Iland Moreau vin antre, epi se gade m gade m wè gon lame k fòme. Men lame a te kòmanse avèk yon kapitèn, yon kolonèl. E lame an, kounye a, m pa menm konn kiyès k ap dirije l tèlman, tèlman l danble. So, se nou menm ki fè Blonde Light sa l ye jodi an, se nou menm ki fè m sa m ye jodi an. Tout sa m posede, tout sa m ye, moun ke mwen ye an, so mwen di nou mèsi pou sa. Mwen pa, an se moman la, mwen menm mwen pa, m pa gen kontwòl si yon moun achte Blonde Light, li vle bay nenpòt moun fè pwomosyon pou li. E m pa twouve ke li se yon pwoblèm si m antre nan Gucci, m achte yon sentiwon, epi m pran l, m foure kouto ladan l, mwen koupe l. Se pa m li ye, m peye l, m achte l. M pa twouve ke li yon pwoblèm si yon moun vin nan Blondedy Ferdinand Shop, l achte 20 mil, 10 mil dola pwodui, li bay, li fè sa l vle avè l, mwen pa gen dwa sou li, moun nan ka fè sa l vle avè l. Yon sèl bagay, biznis se biznis li ye. Se biznis m ap fè. M ap fè biznis pou m asire demen pitit mwen, pa menm pou mwen, paske nan nivo m ye la, m te ka di bon, ban m bay vag. M ka manje, m ka bwè, m ka dòmi byen, ban m bay vag. Men m pa fè l, paske lè w gen pitit, non sèlman w ap bagay avni tèt ou, w ap bagay avni pitit ou tou. So, mwen pa fè l poutèt sa. So, se biznis m ap fè. Mwen pa care sa yon moun fè avèk Blonde Light e Blondedy Nedoz m ap mande nou tou. Biznisman palan pou nou, depi se biznis li ye, lè nou fè sa, nou kraze biznis pou mwen. Nou fè moun ki achte nan men m santi ke yo pa an sekirite. M konnen ke gen moun nou te ka pa renmen k ap pwomote Blonde Light. Sa gen dwa pa fè nou plezi, paske moun sa yo fè nou mal anpil. Mwen konnen, yo fè m mal tou, yo fè m anpil bagay ki mal, yo fè m pa dòmi, yo fè m anpil bagay. Men jan m sot di nou an, n ap grandi, n ap avanse. Tout moun ki vle avanse avèk nou, yo kapab avanse avèk nou avèk yon distans. Yo pa oblije zanmi nou, yo pa oblije nan ekip nou, yo pa oblije fè pati de nou. Men nou kapab avanse avèk yo avèk yon distans. Nou kapab padone avèk yon distans. Anpil fwa, ou konn ap priye pou yon bagay. W ap mande Bondye, ban m tèl bagay, fè tèl moun kite m an repo, fè tèl moun kite m an repo, fè tèl moun kite m an repo. Epi Bondye fè moun nan kite w an repo. Lè l ap fè moun nan kite w an repo a, l pa oblije s on mal ki pou rive moun nan. Moun nan pa oblije s on bagay mal ki pou rive l. Se pa tout moun Bondye pral fè kite w an repo, l pral itilize l pou l fè yon bagay mal. Se pa t yon bagay mal ki te rive Zache. Se pa t yon bagay mal ki te rive Jòb. Ou konprann sa m di w lan? Se pa t yon bagay mal ki te rive anpil moun ki nan Bib la. Se pa yon bagay mal ki rive yo. Gen anpil moun Bondye pral fè ba w lapè ou pral fè kite w an repo, l ap itilize moun sa a nan favè w. E lè sa a, ou pa ka repouse moun nan. La rezon pou lakèl ki fè w pa kapab repouse moun nan, paske ou t ap mande lapè, kèlkeswa jan Bondye ba w lapè a, fò w aksepte l, fò w pran l. Paske si w pa aksepte l, si w pa pran l, kounye a se ou k pwoblèm nan. Ou pa gen lapè a pwòp tèt ou, ou bezwen mande Bondye pou l ba w lapè avèk pwòp tèt ou. Paske anpil fwa se nou menm ki bloke blessing nou, nou bloke benediksyon nou. Ou t ap mande yon machin, ou t ap mande yon machin, machin, machin. Bondye gen dwa pa parèt li lonje machin nan ba ou, but li ba w kòb pou achte machin nan. Ou konprann? So, m twouve l konsa nan lojik sa a. M pa panse ke se yon bagay mal ki te sipoze rive moun nan ki t ap fè m mal lan. M panse ke si m te bezwen yon bagay mal rive moun, gen anpil mezi ke m te kapab pran pou m defann pwòp tèt mwen, pou m bay pwòp tèt mwen lapè, men m te prefere kite sa k ap fèt lan fèt. E kèlkeswa jan l vini an, kèlkeswa sou fòm ke li vini an, m panse ke m pa gen anyen ke m kapab fè ke di Bondye mèsi pou jan ke li ban mwen l lan. Menm lè ke li pa nan, li pa jan ke mwen vle l lan, menm lè ke li pa jan ke ou vle l lan. Mwen m pa care, m jis bezwen lapè. Kèlkeswa sou fòm lapè an vin jwenn mwen an, m pran l, m aksepte l. Kèlkeswa sou fòm li vini an. Li pa oblije se yon bagay mal, li pa oblije se yon move bagay. Depi l vin jwenn mwen, m aksepte l, mwen pran l. E m ap mande nou pou nou aksepte l avè m tou. Paske se lapè m te toujou ap mande, se sa nou te toujou vle pou mwen. Ou pa ka te vle lapè pou yon moun, yon moun ki t ap anmède l kounye a, yon moun ki te konn ap joure l, te konn ap di l tout vye mo, kounye a ap di l tout mo ki bèl pou sa deranje w. Sa pa ka deranje w. Si w renmen yon moun, sa moun nan te konn ap fè ki mal pou fè moun sa mal, pa kapab deranje w. Okontrè, ou ka jis rete pou swiv. Menm jan n ap gade a, e konsa m ap gade tou. Epi mwen souri, m di, Bondye fè travay li nan moman pa l, jan l vle, li granmoun. Ou konprann sa m di w lan? Se sèl sa ke mwen kapab di. Se sèl sa ke mwen kapab di. Konsènan sa, pa gen anyen, anyen dot ke mwen kapab di. E nou p ap bliye e Drama Girls. Drama Girls, thank you so much. I love you guys so much. Mèsi pou lanmou nou, pou sipò nou. Mèsi paske nou ede mwen anpil. Mèsi bokou. Mèsi, mèsi. M p ap bliye manman m tou. M ap di manman m yon gran mèsi. Mèsi manm, mèsi pou tout sa w fè pou mwen. Mèsi, m pa sonje depi kilè w dòmi sou kabann. Fò m di nou sa, manman m pa yon moun ki dòmi, manman m se yon moun ki gen pwoblèm nan tout kò l. Manman m pa dòmi sou kabann, la rezon pou lakèl paske manman m pa ka dòmi sou kabann, li dòmi atè paske se yon moun ki pa janm leve atè pou l ap priye. Ok? Li pa dòmi sou kabann. So, lè w gen yon manman k pa dòmi, k pa manje, k ap priye pou ou, pou lapè, mwen di Bondye sa deja, pran tout sa m genyen, ban m lapè. Se yon sèl jan m priye, that's it, m leve nan kabann mwen, Jezi pran tout sa m genyen, ban m lapè. M al dòmi ankò, Jezi pran tout sa m genyen, ban m lapè. Senyè, m pa bezwen anyen, ban m lapè. Ban m lapè. That's it. Si w panse lapè pral vin jwenn mwen, epi m pral panse a, oh, sa, ou te fè m sesi, ou te fè m, non. Non, non, non. All I said was thank you God. Thank you so much. E konsa w vle l, se sa w vle pou mwen, se konsa w vle l, se chemen sa w vle m pase, se konsa w vle ban mwen l, thank you.